chè nan peyi a, nou pa kapab ankò. Paske jodi an nou konn ki valè moun ki sou kabann lopital k ap soufri, ki pa ka jwenn gaz, nou konn ki valè moun k ap mouri, nou konn pèp ayisyen pa ka manje, ou pa ka pase Matisan, tout kote Laboul, Site Solèy. Jodi an nou deside mete pye nou atè pou nou di Doktè Ariel Henry, se Ayisyen w ye. Ayiti, se pou nou tout li ye. Jodi a la w pa kapab ke w deside tchoula kò w. Se poutèt sa, jodi a la nou met pye nou atè nan Miragwàn. Ou se youn nan manm Pitit Desalin yo? Wi, m se ansyen kandida Pitit Desalin e toujou kandida Pitit Desalin. Sa se klè. Kisa nou repwoche Ariel Henry menm nou mande l demisyon? Èske nou wè gon peyi, kiyès k ap dirije l? Èske w wè se yon peyi k ap dirije? Paske peyi a, li p ap dirije. Mentnan kounye a si l pran premye minis nan tèt li pa ka dirije, ke l tchoula kò l. Gen plizyè mouvman ki fèt deja. Pwochèn etap la, jan w wè a, n ap manifeste jiskaske Ariel Henry ale. Paske nou wè tout peyi a sèke bloke. Se pa mwen k ap di nou, nou wè li. La nou wè Ariel Henry mande blan la pou vin ede l sou pwoblèm ensekirite a. Bon, misye ka mande blan vin ede l retire kò l nan peyi a, se sèl solisyon sa a wi, pa gen anyen l ka mande blan ankò non. Li mande blan pou yo vini, vin ede l kite peyi a, se sa. Alò nou wè gen plizyè mouvman ki fèt pou mande Ariel ale, jiska mentnan Ariel toujou la, èske sa pa dekouraje nou? Non monchè, nou se wozo, nou p ap janm kase. Pèp ayisyen an p ap janm kase e n toujou ap goumen, lavi a se yon batay li ye n ap kontinye batay. Apa de depa Ariel kisa nou mande nou reklame nan mouvman sa? N ap mande ayisyen ap soufri, fè retrè sou gaz lan epi ke tout ayisyen viv lakay yo kòm alèz, se pa kay nan peyi blan pou y al viv, pou yo ka alèz, se sa.